Bonjou, bonswa, ou menm ki pral gade videyo sa, m ap mande w pou like li, kite yon kòmantè anba videyo a, epi pataje l, envite fanmi w, zanmi w vin abòne avèk chanèl la. Donk nan videyo sa, nou vin pote 2 entredyan WhatsApp pou ou ke ou potko konnen. Donk rete gade videyo a, ou pral konnen yo. Ok. Nou pou nou kòmanse, nou pral nan WhatsApp. Nou pral montre w kòman pou w kache yon konvèsasyon sou WhatsApp. Donk, nou ap kòmanse avèk konvèsasyon sa. Men konvèsasyon an, donk m ap ekri a moun sa, m pa vle pèsòn lòt moun wè konvèsasyon nou nan background WhatsApp la. Donk, ok, n ap jis klike sou konvèsasyon, n ap klike sou li, men li montre konsa, nou pral nan 3 ti pwen sa yo. N ap klike sou Hide chat. Epi n ap antre yon kòd de 4 chif. Ok, kounye a ou mèt chèche konvèsasyon sa la, ou p ap jwenn li. Donk se sèl ou menm ki hide li a k ap konnen ki kote w ap jwenn konvèsasyon an. Donk w ap jis al anlè a, lè w klike sou li epi w antre modpas la. Epi men konvèsasyon an. Donk se sèl ou menm ki ap kapab wè konvèsasyon sa. Si ou ta vle retire l kote ke ou mete l, ou bezwen vle fè l parèt nan tout lòt konvèsasyon yo, w ap jis klike sou li ankò, epi w al nan 3 ti ba yo, w ale nan Unhide chat, epi w antre modpas la, donk li prale kote ke li te deja ye a, men si w al chèche l w ap jwenn li. Donk nou gon lòt bagay ankò n ap montre w ankò, donk kijan pou pèsonn moun pa wè si w anliy sou WhatsApp ni kilè ou te dekonekte. Ok, n ap jis al nan 3 ti ba sa, nou pral nan Forward note, epi nou pral nan Privacy and Security. Lè nou rive nan Privacy and Security, nou pral nan Freeze last seen, n ap koche l. Pa m nan te deja koche, w ap jwenn pa w la dekoche, ou menm w ap koche l. Donk pa gen moun k ap gade, k ap ka konn si w anliy, ak lè w pa anliy, yo p ap wè si w anliy. Ok, donk se videyo sa nou te pote pou ou. Donk rete branche, abòne a chanèl la, aktive ti.